yo. Depi lè nou fin fè sa, m pa janm santi m byen non. Kòman sa w pa janm santi w byen an? Le pire, mwen mèt pa janm fè anyen, mwen toujou santi m fatige, m ap plede vomi, poko janm wè règ mwen non. Si m byen konprann, ou ansent la? M pa konnen non. Kòm mwen sot achte yon tès la, m ap fin fè l epi m ap ekri w pou m di w. Ok. Shit, mesye. Oh Jezi, fè tès la negatif. Ou gen posiblite pou fè de swè pou retire tèt ou nan pwoblèm ou ye a. Ou s on jeni? Non! Ou wè m sot nan lang, enbesil. Epi pale cho, m pa gen tan pou m pèdi. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok, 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 ok. M gon ti fanm la ki sanble ansent pou mwen, l pral fè on tès la, m ta renmen w fè tès la negatif. Tout bagay ok. Bay serye? Brother, fè rapid pase chaje lòt moun k ap rele m la, fè rapid, m prese. Ann ale. Ouh! Ouh! Si madanm mwen ta konn bagay sa, l t ap tou kite m! Ok, li fèt. Non, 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 non! Se pa t yon swè! Se pa t yon swè. Alo cheri. Ou byen fèt tande. Tann, ban m eksplike w. Pa fout bezwen esplikasyon. Ou fout chita w ap plede twonpe m. M te ba w 2 chans deja. Sèt fwa si w pap jwenn yon twazyèm. E pa janm rele m ankò.